negatif nan sa ke mwen pral di an. Se yon reyalite ki rive m malerezman isi nan peyi, nan swadizan peyi m. Kote ke mwen ale nan yon makèt maten an. Dè ke mwen sot, mwen prale nan makèt lan, li te fè cho, li te vrèman fè cho anpil, anpil, anpil. Epi, kòm dabitid, nòmalman depi moun nan asmatik, li pa ka respire, li fè twò cho, se toutafè nòmal, si li gen pwòp li nan men, pou l pran pwòp li. Epi, pandan mwen te sou kès la, malerezman, m al fè sa sou kès la ke mwen pa t konnen. Epi, pandan mwen menm mwen sou kès la, mwen pran ponp mwen. Kèsyè la pa pran kòb la nan men m, li fè m depoze kòb la sou yon bagay. Epi, nòmalman, lefèt ke maladi an deyò, se toutafè nòmal, li ka pa pran kòb la nan men m. Epi, lè mwen wè li fè sa, epi mwen kanpe de lwen, m ap gade si l ap fè sa pou tout moun. Non, li pa t fè sa pou tout moun. E kote mwen depoze kòb la, li pran l, li siye l. Sa pa deranje m, mwen ale. Epi maten an, m te gen yon lòt kous ke mwen ta sipoze fè wout Frè, lè m al fè kous lan wout Frè, lè m rive nan mache a, menm bagay la rive. Li vin fè cho, mwen pa ka respire, epi mwen rale ponp mwen. Epi de kou, m santi yon moun kenbe m nan do, pandan m santi moun nan kenbe m nan do, mwen di, kòman m ka ede w mesye? Epi l di ke se moun tankou w ki kontamine, ki vin bay maladi a nan mache a, ki sesi, ki sela. M di, men non mesye, mwen asmatik, sèl maladi ke m konnen m gen, mwen asmatik, li fè cho, m pa ka respire, toutafè nòmal pou m pran ponp mwen. E de kou, sa k kenbe m agoch, sa k kenbe m adwat, sa k kenbe m nan ponyèt, sa k kenbe m nan pye. Poukisa? Paske mwen rale ponp mwen, m ap sove vi m, mwen rale ponp mwen, m ap pran ponp mwen, lefèt ke li fè cho, mwen pa ka respire. E premye reyaksyon m se rale telefòn mwen, rele moun lakay mwen. M di ke si mwen rale telefòn nan, petèt yo ka pran telefòn nan men m. Epi gen yon mesye ke mwen konn bay ti kòb. Dabitid lè m wè li, li toujou mande m ba yon ti kòb, men erezman li sonje m, mwen menm mwen pa sonje l, epi li di m li ban m yon ti jwèt non. Epi m tande l di, sa nou gen avèk gwo manman? Epi m di l konsa, swadizan ke m malad, m pa konnen ki maladi m fè. Epi li pale avèk moun yo, moun yo pa menm vle lèse mwen ale pou yo touye m tankou vòlè, pou yo ban m kou, pou yo bat mwen, jis paske mwen fè, mwen asmatik, mwen rale ponp mwen, swadizan, si ke mwen rale ponp mwen, se ke mwen kontamine. Donk, se te sa sèlman m te vle pataje avèk nou. Donk, pifò moun, sa ka rive ou menm ou pa asmatik, sa ka rive yon lòt ki asmatik, yon pwòch ou ki asmatik, pa ba l konsèy pou l rale ponp li sou moun. Paske sa ka rive mwen pa t gentan viktim, gras a Dye, mwen pa t gentan viktim, e yon lòt moun gen dwa pa gen chans sa mwen jwenn nan la, sa ka rive yon lòt moun pa gen dwa gen chans li. So, se konseye tout moun yo pou yo pa rale ponp yo an piblik, paske si w rale l an piblik, edikasyon moun yo genyen nan lari an, e sèl konsèy ke mwen ta ka pote pou moun ki asmatik menm jan avèk mwen yo, pa rale ponp nou an piblik, menm si nou pa ka respire, m panse vi nou pi enpòtan. M pa di nou pou nou rete konsa.